Youn, avanse cha papa. Men tenten. Deja. Ah, ou ale, wi, ou ale. Sa se Jacques. Mega hit. Ou ale. Sa se Jacques. Sa se nèg Okap. Sa se nèg Okap k ap kriye pou Widiana kale. Zenyèz o, zenyèz o, zenyèz o, zenyèz o, zenyèz o. Bon, gon moun ki la, moun sa renmen zen anpil. Gade kisa ou fè m, gade sa ou fè. Gade kisa ou fè. Julie, ou poze. Sa se Jacques k ap kriye. Mega hit. Sa se Jacques k ap kriye pou Widiana kale. Li menm di l ap touye tèt li. Mezanmi o. Ou konnen mwen renmen w ak tout kè m. Ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa. Franchman, ou pa ta fè m sa. Ou pa sipoze fè m sa. Mega hit. Ou merite sa wi. Pwoblèm yo miltip. M la dèyè pòt la m ap koute wi nou mèt wè m pa pale m la dèyè pòt la m ap koute m ap ranmase zen. Se mwen m konyen yon moun ou konnen e santiman m gen pou li. M pa tap ka gen yon ti mennaj epi pou m gen yon granmoun ki bo sa se m pa tap ka sitire granmoun bo sa vin moute sou mwen vin manyen m vin bo m paske m pa sitire bagay konsa e sak fè wè m jere lavi m jan w wè m jere l la. Ou pa konn kòman yon fanm fou pou yon nèg, ou pa konn kòman yon fanm damou mari l. Yon moun tout jounen w ap fè yon pakèt vye diskisyon avèk pou ryen, tout jounen n ap fè diskisyon pou ryen, ok, pou ryen n ap fè diskisyon, epi tou ou panse ke moun ki te vini premye fwa l t ap toujou la, ou chanje chak lè w ap fè diskisyon avè m, m di w Jacques, Jacques, m pran tan pou m chanje wi, ou wè tout ti diskisyon sa yo, chak diskisyon ou fè avè m 3 pousan nan mwen ale e l p ap janm tounen ankò. Yeah. Pa bliye gason ak fanm pa menm. Chak zan ou fè avè m 3 pousan nan lanmou ale l p ap janm tounen ankò. Guys, pou m ka konprann anba live, Widiana pa t ap viv yon bèl vi non, m di nou sa la, te gen diskisyon, Widiana pa t oke non. M pap janm bouke renmen w ok. M pap janm bouke renmen w.